Hello guys, kòman nou ye? Jodi a la nou pral fè yon bon ji konkonb avèk sitwon, jenjanm, epi ou kapab mete sik krèm si w vle, ou kapab mete ti siwo myèl si w vle, oubyen ou kapab kite l san sik, ou fè rafrechi avè l ou pou w bwè li. Nou konnen konkonb la vrèman, vrèman, vrèman bon. Li gen vitamin B ladan l. Epi nou konnen tou, ji sa nou wè a, sitwon an avèk konkonb nan, l ap ede nou avèk dyabèt. Nou konnen dyabèt la se pa yon bagay dous ki pou ba nou. Anpil nan nou ki pa Ayiti, lè nou nan travay nou isit. Ayiti tou, paske jan bagay yo ye la, yon moun ou ka fè dyabèt la fasil nenpòt kote ou ye, paske gen de lè kè a pa kontan, nou kapab fè yon ti fache nan travay nou, yon ti kè pa kontan kapab fè nou gen dyabèt. Se pa lè w manje bagay ki sikre ki ba ou dyabèt la. Nou konnen dyabèt la yon ti kòlè, yon ti kè pa kontan, se pa tout lè, gade jan Ayiti ye kounye a, se pa tout lè kè ap kontan. Tout bagay sa yo ka fè nou gen dyabèt. Ebyen nou kapab ede kò nou, ede sante nou avèk ti ji sa, paske li vrèman, vrèman bon, l ap ede nou avèk maladi dyabèt. Nou kapab fè ti ji sa pou nou bwè ki pou ede nou. Ok, an nou swiv, nou pral lave koupe. Ok guys, nou pral lave yo. Nou pral lave tout bagay nou. Ok. Ok. N ap lave, n ap kontinye lave. Nou fin lave sitwon yo. Kounye a n ap lave konkonb yo. Nou p ap kale konkonb yo, n ap byen lave yo epi n ap koupe yo pou nou mete yo nan blendè a. Nou p ap kale yo, guys. Ok? N ap kale jenjanm yo, guys. Nou fin lave yo, kounye a n ap kale yo. Ok? N ap koupe konkonb yo, guys. Nou fin lave yo, nou clean yo, nou pa bezwen retire po yo. Sof ke nou retire po jenjanm lan, paske jenjanm lan sipoze kale. Men konkonb lan, n ap blende li avèk tout po l. Paske nou byen clean, ok? Ok guys, nou fin koupe konkonb yo, nou koupe sitwon yo, nou koupe jenjanm yo, jenjanm lan te koupe avan li, yo jis la konsa. Jenjanm yo, yo jis la konsa, men yo. Epi kounye a la, nou pral mete yo nan blender a pou nou kapab blende yo, ok? N ap mete yo kounye a, guys, nan blender. Sa yo se jenjanm. Tout sa yo se jenjanm. Nou pa mete yon pil jenjanm, guys, ok? Ok, nou pral blende, n ap mete dlo. Nou pa bezwen mete yon pakèt dlo paske nou konnen konkonb lan deja gen dlo ladan ni, nou pa bezwen mete yon pakèt dlo. Ok? Ok. Nou pral koule premye pati sa, apre pou nou kapab kontinye dezyèm nan, ok? Ok, men ni, n ap vide. Sa se dezyèm blender a, guys. Ok. N ap kontinye. Ok, n ap jete, nou fin pase sa nan nan paswa. Kounye a la, nou pral jete ma epi pou nou kontinye pase. Ok? Se konsa l ye. Sitwon an nan ji a. Ok guys, men ji an, men ni, men ni. Si ou vle, ou kapab mete sik ladan. Si ou pa vle, ou kapab fè yon rafrechi avè l, avèk sitwon an, paske mwen menm, m pral bwè pa m nan, m pap mete sik la ladan. Men m moutre w sik la pou si nou ta vle pran l avèk sik. Men kòman mwen menm m pral pran pa m nan. M ap moutre nou. Mwen pral pran pa m nan. Paske mwen menm, mwen pap mete sik ladan, ok? M ap pran pa m nan konsa. E si yon moun vle, ou kapab pran pa w la, malgre m mete ji sitwon an, e mwen m ap pran pa m nan tankou yon rafrechi, mwen pap mete sik la. Si w vle, ou kapab mete sik, si w vle, ou kapab mete siwo myèl, si w pa vle tou, ou pa oblije mete, ok? Se konsa m pral pran pa m nan, ok? Se yon ji ki vrèman bon, ki bon anpil. Ok, guys. Men ji a, se konsa l ye, nou konnen. Pou nou ede sante nou, se pou nou chèche konnen sa k ap bon pou sante nou, pou nou ede sante nou, pou nou diminye sou maladi yo, ok? Paske nenpòt ti fache kapab fè w genyen sik, ok? Nou ka pran ti ji sa, l ap ede nou. L ap ede nou. L ap bon pou nou. Abòne, pataje, ok? N ap tande nan yon lòt videyo, guys.